frape la? Wi, papa cheri. Mesye. Wi, papa. E. Kite papa pale. Mwen menm, mesye, m gen moun tout Jimani, tout Boukatchong, kote n ap pale a la k rele m pou nou. Wi, cheri. E se sa k fè m pral voye nou ale. Mèsi, papa cheri. Men mesye, m ap di nou yon bagay. Wi, papa. Lè nou deplase, nou kite madanm, nou kite pitit, pou nou al chèche lavi an Repiblik Dominikèn, mesye, menm lè nou malere, mesye, gon jan pou nou ye. Wi, papa. Mesye, pa chache rad nou, rete pwòp. Nou gen dwa al nan jaden. Avanse isi la, avanse. Avanse isi pou kòmandan filme. Nou gen dwa al nan jaden, nou gen dwa se nèg jaden nou ye. Gen moun ki rele m la, ki di m ke E nou konn ki, nou konn nou travay avè yo nan Sitwon. Kòman misye rele la? Sitwon, wi. E non, non, pa Kiyès Chaba, kiyès ki rele Chaba la? Kiyès ki rele Chaba la? Chaba, misye Chaba. Chaba pase. Li pase pa LSP. Pa LSP ankò. Nèg sa yo genyen kòb nan men yo, yo menm pase pa. Ok. Mesye. Papa. Gon jan pou nou konpòte nou kay Dominiken an. E defwa n ap poze kesyon, poukisa se nou menm y ap pran toutan? Èske se move chans ou genyen? Èske se malere ou malere ki fè w ap pede pase mizè? Èske se malere ou malere ki fè ke chak fwa gon yon move eksperyans w ap repete nan lavi w? Poukisa? Poukisa se pa sa? Poukisa se nou? Ebyen mwen m ap di nou mesye, achte ti pèpè nou, koupe cheve nou. Ou pa ka kite cheve w konsa. Menm si w nan jaden. Kote ou menm? Retire sa, retire bagay nan tèt ou. Li vle ou pa vle, ou mete rad sou ou. Kote, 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 kote. Ou menm, Dominiken ap pran w pou tèt cheve w. Ou pa ka di m ou sot Okay depi plis 15 an, w ap viv Sendomeng. Gen moun ki gen 7, 8 an Sendomeng, li jis gon jan l travay, moun nan, ou santi s on nèg, nèg la chanje koulè, nèg la. Li fè ti travay li, li toujou pwòp, li, ou konprann, ou wè nèg sa, monchè, a, mesye nèg sa fè pwogrè wi, nèg sa sot nan peyi li vin la, men li vin travay. Koupe cheve nou, mete ti, lè ou fin travay, met ti rad ou sou nou. Si nou, on aprè midi n al fè on ti lè, e pa a rad travay la ou tou santi fò, epi se n al chita jwe domino nan mitan moun. Se pa posib. Y ap toujou sible nou kòm move nèg. Se kòm si se ou menm ki vakabon nan zòn nan. Wè chemizèt sa sou mwen l te ye. Yo vini yo pran m rive nan wout la m wè lavi sal nèt, m etire l, m mete l sou kou m. Sa vle di jan menm konsa m te dòmi. Sèlman se ta pou m pran atè. Gon jan nou ka ye pou fè dominiken an respekte nou. Mwen se moun legliz mwen ye. Pran nou e ki kote yo pran nou? Bon mwen menm yo pran m double he an pandan m pral nan travay e espatidyal men kanè travay mwen tout la. Depi kilè? Mwen yo pran m mèkredi ak 7 è di maten. Èske nou tout sa yo nou te menm kote ou di mwens? Non, yo pa, nou pa menm kote. Yo pran grenn pa grenn yo sanble nou. Yo vin depoze nou sou fwontyè? Menm. Lè yo vin mete nou Eliaspin, kisa nou fè? Bon, nou kontinye. Pou Bèladè. Men, e èske nou te pase nan yon komisarya pou n di se rapatriye nou ye? Wi, nan biwo nou dòmi, nou dòmi nan biwo ga. Nou dòmi nan biwo la, ga, nan ga. Bèladè. Bèladè, Bèladè. Apre se yo te anrejistre nou Bèladè? Non, anyen. Non, men èske pandan tou n ap, talè, talè, pandan n ap travèse, pa egzanp, de Bèladè a Potino pou nou te moute la, èske n pa t krent jan, èske n pa fè nouvèl jan n tande bagay yo ye nan peyi Dayiti? Depi Bèladè, depi Bèladè yo di nou, fè, tout moun Bèladè di nou, mezanmi, nou pridan wi, peyi a pa bon. E poutèt sa nou menm n ap pwoteje lavi nou, nou pa kò nou. Nou pase nan komisarya. Nou mande kou leta pou leta kapab ba nou ti papye pou nou kenbe, pou nou kenbe nan men nou, pou nou moutre moun kote nou rive, pou nou fè defans nou, pou leta kapab ede nou. Nan ki komisarya nou te pase? Nou pase Laskawobas. Men, e nou travèse, nou travèse, ki kote nou ta prale? Pandan n ap travèse nan dezyèm boukan, de Kourèt, ki kote nou ta prale? Bon, Boukatchoun nou ta prale. Non, èske nou panse n ap ka pase sou fwontyè a fasil pou nou antre? Wi, paske m pa sou fwontyè la, paske mwen menm, m pa moun bò isi an, men m gen anpil zanmi bò isi an la. So, depi m annik vini, kòmsi bò isi a, m pa gen pwoblèm pou m ta dòmi bò isi a. Kenpòt moun, depi m rive kote ki rele nan Zolib, kenpòt moun ka dòmi paske tout se menm kote y ap travay. Epi demen si Dye ve, bon, m pa konnen nan kenpòt lè, epi m pran wout lan. Talè, yo pran nou, yo voye nou, yo rapatriye nou ann Ayiti. Èske n pa krent pou yo retounen pran nou ankò pou yo voye nou an Ayiti. Bon, sa vle di m gentan konnen m ap prepare m pwochèn fwa yo pran m ankò. Sa vle di yon sèl ale l ye, jan l pase l pase nan lavi an. Talè, men poukisa nou pa eseye regilarize tèt nou, fè paspò nou, mete viza? Nou pa gen mwayen? Kòman sa ye? Paske kote nou ye a pa pèmèt nou, kòman. Èske nou tout la, nou gen kat sou nou, nou ka idantifye nou lè n rive yon kote? Bon, mwen, mwen fè kat mwen, yo poko ban mwen. Men èske nou konnen ki, èske nou konn kisa sa vle di lè n ap mache san kat? Non, non. E kat la k pèmi nou, nou, kounye a, pandan nou menm nou pa gen kat nan men nou la. Ou san dout konn sa nou, sa nou ye. Men kote kat nou, m pa wè nou a yon kat. Non, yo pa t bay nou sa, papa. Yo pa bay nou. Nou gen kat Boukatchoun. Yo pa bay nou sa. Menm rad yo pa te ban nou. Talè, gen nèg la k sot Okap, gen nèg la k sot Jakmèl, gen nèg ki sot Fon Vèrèt. Kote nèg ki sot Okay la? Okay. E nèg Jeremi? E nèg Tigwav? Nèg Gran Gwav? Nèg Pòdepè? Sa vle di gen nèg tout zòn. Leyogàn. Gen lè nèg Leyogàn la? Fon Vèrèt. Mwen menm se nèg Fon Vèrèt. Fon Vèrèt. Nèg Kòniyon. Nèg Kòniyon. Nan ki zòn soti Kòniyon? Nèg Solid. Nan Solid. Bon, se moun Solid, bon, mwen Kòniyon, poutèt se sa k siyen nan komin nan. Pa gen pwoblèm. E ou ki kote w soti? Fò Dimanch. Fò Dimanch nan Pòtoprens? Nan Lasalin? Non, sou Gantye. Ah, sou Gantye? Sou Gantye. Bon, e finalman, mwen, bon, petèt nou konn kòman sitiyasyon sa ye, paske Kòniyon t ap fè la une jodi a. Imajine nou, si n al fè dezòd, n al kouri oubyen nou, lè lapolis kanpe nou, nou konn sa sa te ka rive? Chak biwo nan biwo n dòmi. Lè m fè chak biwo mwen m t ap chache. Sitou Potino kote n pase a, e kote k pa janm bay nèg sòti. Yo ba nou dòmi, yo ba nou manje, yo ba nou manje, yo wè nou inosan. Yo ba nou manje, wi. E yo konn vin mete move pa pou n desann la, wi. Bon, e enspektè Jérôme, komisè Jérôme li menm ap fè yon gwo travay Kòniyon, paske kèlkeswa kote nou pase, non men, li kòmanse, m panse ou ka tou lanse yon mesaj, pa egzanp. Bon, mesye, ban m di nou. Wi, papa. Depi nou demare Potino, m konnen. M met veye nou, koute, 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 koute. M met veye nou plas dam, kote nou ye ap travay la. Ok, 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 wi. E sa k fè w wè m pa pran tan pou m ouvri kourèt pran nou. Wi, papa. Depi nou demare Potino, m konnen. Wi. Mesye, ban m di nou yon bagay. Wi. Nan zòn kote nou ye a. E m pral ba nou nimewo m. Wi, papa cheri. Anba. Kèlkeswa nèg nou parèt anba, ou wè ki a tatou sou yo. Nèg ki chanje koulè, k pase pomad. Rele m. Nan zòn Boukatchon anba. Mwen di nou sa wi, depi se nèg nou wè k chanje koulè, ou menm veye ou menm pou pa vin pi wouj. Mesye, depi se nèg ki chanje koulè anba, gen tatou sou, nèg pa pase. Depi on nèg ou pase la, si ou pran bwa kale, afè gade. Paske popilasyon an motive. Depi nou parèt anba, yo gentan rele m, mwen konnen n anba. Donk, afè nèg travèse Kòniyon nenpòt ki jan jodi la, pa gen sa. Etan done ke mwen al chèche nou, m te gentan konnen n nan wout la, m al chèche nou, m vin la, m pran tout enfòmasyon sou nou. E m gen moun anba Ti Annwèv nan Dominiken an k rele m, zòn Boukatchong, ki rele m, ki di m ke.